Hey! Kòman nou ye tout fanatik Edson Promo TV yo? Jodi a nou antre lakay ou ak gran jan pou n fon ti pale ansanm avèk ou. Jan n konn toujou di w, se toujou yon reyèl plezi pou mwen pou m pataje avèk nou dè choz trè enpòtan e trè enteresan ke nou dwe konnen. Ebyen, videyo nou pote pou ou jodi a, se kòman pou mete ti son notifikasyon abòne a oubyen bouton abòne a nan yon videyo ke ou pral poste sou YouTube. Nou konnen anpil YouTuber ap kase tèt pou yo konnen kòman pou fè sa, men sa trè fasil a fèt, men ou sipoze konnen kòman pou fè sa. Ebyen nan videyo sa, se sa n pote pou ou. Jis avan nou kòmanse, n ap remèsye tout fanatik fidèl nou yo ki toujou rete konekte avèk nou. Lè n lage yon videyo, yo toujou li yo, yo kite yon grenn kòmantè, epi yo pataje videyo sa avèk yon lòt zanmi yo. E si ou menm tou w ap koute m pou la premyè fwa, ou poko abòne ak chanèl la, mwen ba ou kèlke segond la pou abòne ansanm ak chanèl la. Epi like videyo a, kite yon grenn kòmantè, sa p ap deranje w paske se sèl mwayen ke ou ka sipòte nou, ou ka ede nou pou n toujou pote videyo pou ou. Si ou menm tou gen yon bagay ou ta renmen konnen, ou kapab kite l nan kòmantè anba videyo a pou nou, epi n ap pote tutorial la pou ou aprè. Pou plis detay, n ap pran yon ti poz pou n montre w kòman pou fè sa. Ok, mes amours, vwala m tounen de retour yon lòt fwa ansanm avèk nou an gran jan pou m montre w kòman pou mete klòch notifikasyon abòne a oubyen bouton abòne a nan videyo YouTube ke ou menm ou pral poste. Pa bliye pou fè sa ansanm avèk mwen, w ap bezwen telechaje yon ti videyo oubyen green screen nan sou YouTube ansanm avèk nou. Pou telechaje videyo sa, w ap bezwen itilize 3 aplikasyon. W ap chwazi youn nan 3 aplikasyon sa yo pou telechaje videyo sa ke m ap di w la. Epi tou, si ou menm ou pa gen espas pou telechaje videyo sa, ou kapab ekri m sou Facebook oubyen pa WhatsApp, n ap kite kontak nou nan videyo a. Epi nou menm n ap voye l ba ou pa WhatsApp pou plis fasilite w. Pou fè sa, w ap bezwen pou telechaje videyo a, w ap bezwen moute sou aplikasyon ke ou pral telechaje l la. Mwen menm, m ap pase yon metòd trè fasil ansanm avèk ou. M ap peze sou YouTube. Lè m fin rive sou YouTube, epi m ap ekri subscribe chroma key oubyen green screen subscribe. Si w ap gade la, jan w wè l make a, jan w wè l make nan ba de rechèch la, la w ap ekri l konsa. Lè w fin ekri l konsa, w ap chwazi youn nan tout sa yo. Sa yo, w ap wè yon bann ti videyo yo ba ou ki genyen fon vè, se yo menm w ap telechaje youn pou mete nan videyo a. Ebyen, mwen menm m ap chwazi sa t fè m plezi la. M ap chwazi sa, m wè l dire 10 segond. Ann revize kòman ou wè l ap mache la. Si w ap gade la, w ap wè l gen yon fon vè epi w wè son abòne a. Men, pou mete l nan videyo a, ou sipoze retire fon vè sa. Pou retire fon vè sa, w ap bezwen yon lòt aplikasyon ankò ke anpil moun itilize nan mond lan, ki se KineMaster, pou travay videyo. Ok, m ap retounen, mwen m te gentan telechaje l, ban m montre nou kòman pou nou fè pou nou fin telechaje l. M ap peze sou opsyon ki make Compartir oubyen pataje, oubyen share an anglè. La, se aplikasyon VidMate mwen itilize pou m telechaje videyo a, jan m te di nou an. Epi m ap peze sou li. Aplikasyon sa li menm li pèmèt ou telechaje ni mizik, ni videyo, se yon bon aplikasyon. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou, ak tout link KineMaster a. Pou KineMaster ou a pa gen sa ki rele filigrane ladann oubyen marca de agua. Epi lè w rive la, w ap peze mo sou 360 lan, si l pa ta nan 360 lan. Ou peze deskalgal. Si m peze deskalgal, w ap wè l make tale a ya egziste. Paske m te gentan telechaje sa mwen menm. Lè w fin telechaje l, w ap bezwen retounen. W ap chèche aplikasyon KineMaster ou ansanm avèk mwen la. Pa bliye KineMaster a l konn wouj tou. Mwen m itilize KineMaster ble sa ki se KineMaster Diamond. Pou lè m fè videyo a pou non KineMaster a pa rete sou videyo a, sa yo rele filigrann oubyen malka de agua. Epi m peze sou aplikasyon KineMaster. Si w ap gade la ansanm avèk mwen, se yon ansanm de pwojè ke m te gentan travay, m poko pibliye yo. Pou m montre w kòman pou fè sa, w ap bezwen ouvri yon nouvo pwojè ansanm avèk mwen. Nouvo pwojè a pou ouvri l, w ap peze nan ti bouton wè t pi gwo a, sa wè t make sin plis plis la, w ap peze sou li. Epi w ap seleksyone opsyon ki make 16 pa 9 la. M pa konnen si telefòn ou an li menm, li gen yon grann kapasite, li kapab ba ou 16 pa 9 la, li tou prezante w ekran an, li tou antre sou KineMaster ansanm avèk ou, men pa ezite w pou sa. Si w ap gade la, w ap wè ekran telefòn mwen tou nwa, ou pa wè anyen. Pou mete videyo ke ou genyen an, w ap bezwen chèche videyo ke ou pral travay la. Ou peze sou medya, kote ou wè m sot peze la. Epi la a, m ap chèche videyo a, m pa bezwen mete fon dèyè videyo a pou m montre nou kòman moun fè sa pi senp. Epi m ap chèche videyo ke m pral mete a. Ann di ke m ap chwazi yon ti videyo trè kout. M peze sou sa a, epi m chwazi videyo sa a. Si w ap gade la ansanm avèk mwen, e ekleraj telefòn mwen bese anpil. Si w ap gade la ansanm avèk mwen, Si w ap gade la ansanm avèk mwen, jan nou wè videyo a prezante la, nou wè videyo a tèt anba, m ap peze rotal. M vire imaj videyo a. Ok. Si w ap gade la ansanm avèk mwen, w ap wè m gentan mete videyo mwen nòmal. Lè m fin mete videyo m konsa, pou m mete ti son abòne a, m ap al peze nan kote ou wè t make layer la. Dezyèm opsyon sa, m ap peze sou li. M ap peze medya. Epi lè m fin peze medya, m ap chèche opsyon ki make download. Si te pa Bluetooth ou te jwenn ti videyo ke m te di m t ap pale w la, m te montre w telechaje a, w ap peze sou Bluetooth. Si te pa WhatsApp tou, w ap peze sou WhatsApp videyo pou jwenn li. Mwen, kòm se telechaje m te telechaje l, m ap peze sou download. Epi si w ap gade la, men videyo ke m sot telechaje a. M peze sou li. Lè m peze sou li, ban m fè nou wè yon bagay la. W ap wè l rete nan menm jan an. La si w ap byen gade, ou wè l fè lèd nan videyo a. Pou retire fon vè sa a ou menm, w ap peze men w sou videyo a. W ap wè l bare ou konsa, li prezante w konsa, ou ka bay videyo a direksyon. Ou ka ba l direksyon kote w ap mete l la. Mwen menm, m chwazi mete l la. Gade adwat la, w ap wè yo ba ou yon ansanm de eleamenta, ki se yon ansanm de materyèl kote pou travay. W ap pase men w sou li, w ap chèche opsyon ki make Chroma key. Gade adwat la, la w ap wè opsyon sa ki make Chroma key. M ap peze sou Chroma key la, kote ou wè t make enable a oubyen efase, W ap peze sou li, epi m peze ti V a. Lè m fin peze sou li, si w ap gade la, ou pa wè fon vè la ankò. Ban m repase videyo ankò pou w wè kòman l pase. Waw, si w ap byen gade la, se jenyal. Ou pa wè fon vè la, men alèd de KineMaster a, li pèmèt ou retire fon vè la. Ebyen, deja se te tout sa m te vin pataje ansanm avèk ou. Pa bliye ke lè w fin travay pwojè a konsa pou w anrejistre l avan m fini videyo a, m kanpe videyo a. W ap peze sou ti flèch sa wè gen ti kare a epi l gen yon ti sans flèch anlè a, ou peze sou li. Epi w peze mo sou pwojè a, ou peze sin pataje sa la. Epi w peze export oubyen anrejistre. Lè w fin peze l, w ap wè l ap mache konsa, w ap tann li fin mache. Si videyo w la pi long, l ap mache pi lan. Lè l fin telechaje, epi w ap tounen nan galeri telefòn ou an, w ap jwenn videyo sa a avèk tout ti son notifikasyon ansanm avèk li. Ou wè la l make export ankò, sa vle di ke videyo m deja antre nan galeri telefòn mwen. Si w vle ou ka al revize, mwen menm m pa bezwen al revize pou videyo a pa twò long. Se tout sa ke m te vini pou m pataje ansanm avèk ou jodi a. Yon lòt fwa ankò, si w te renmen ide ke m sot pataje ansanm avèk ou a, mwen swete w like videyo a si w poko like li. Pataje grenn videyo sa avèk yon zanmi w.